E kèk fwa tou, se pa paske w ap sèvi Bondye, manman w pa ka tonbe l mouri. Se pa paske w ap sèvi Bondye, pitit gason w, grenn nan w genyen an pa ka tonbe l mouri, non. Li pa t janm di sa, non, paske li di, mais vous connaîtrez. Li pa di peut-être vous connaîtrez. Li di, mais vous connaîtrez. Pwen final, gen des choses k ap rive. Qui l'aurait cru après yon si gwo prestasyon, planifikasyon, des heures de répétition de 8 heures du matin à 10 heures, lòt la tonbe, li mouri. Je parle de Mikaben. Ki moun ki chita la, li pa enpakte w? Pa vin pran pòz kretyen w la, ou pa t chante yon 24 desanm. Pa vin pran pòz kretyen w la. Donk pa gon moun la, Michael Benjamin pa t enpakte. So, kòman l mouri? Michael Guérin pa ta janm imajine sa. Kounye la, ou ta di yon kretyen 2.0 yo, resan yo, n a konprann jodi a, n a konprann jodi a, pa gon jwèt. Prepare w, y ap lapide w. Lanmò frape fò, man. Jis mete w nan plas demwazèl la ki se madanm ni. Vous connaîtrez des tribulations. Li pa di peut-être. E lè bagay sa frape w, man, ou oblije gen Bondye anndan w, man. Gen moun ki sa la, si l te ka eksplike w konbyen de fwa li anvi abandone. Ou pap janm konprann sa, non. Legliz pran m anpil tan pou m konprann sa.